Ou menm ki blese, lè m pran Amerika, m leve l anlè, m mete Ayiti wotè sa, al chache w kote w chita, ok? Sa fèk vini. Sa fèk vini, tann. Aktyèlman la, ok, gras a Amerika, si manman m mouri, m ka fè antèman l pou kont mwen, san moun pa ban m èd, ok? Gras a Amerika, si yon moun, si manman m mouri, yon moun di m, o wi, men yon 2000 dola l ban mwen pou m mete nan antèman manman m, m ka fè w malonèt avè l, m pa bezwen 2000 dola w la, ok? Sa misye di la? M pa konprann. Si m te Ayiti, fò e moun pou m ta ap rele, pou m ta ba manman m antèman m vle ba li a, ok? Gras a Amerika, nenpòt jan manman m vle antere a, mwen menm m ap antere l pou kont mwen. Ay fout! Ok, gras a Amerika. Ou pi renmen Ayiti w la, zafè k gade w. M pa di w pa renmen Ayiti, ok? M renmen Ayiti tou, ok? Men m pi renmen Amerika ke Ayiti. Zafè. Non, non, nou mele! Gade w sou nan di teritwa w e lè peyi ti bout tè Desalin ki te pou ou, zafè k gade w. Vouzan monchè!